Pa gen anyen ki di ke lè w jèn, fò w deboche, fò w fè pwostitisyon. Pa gen anyen ki di sa. Pa gen anyen ki di tou, se lè ou jèn, lè w ap jwi jenès ou, se lè ke ou sòti a plizyè gason. Se pa sa ki vle di jwi jenès. Jwi jenès pa vle di ke mwen m abiye m nenpòt kòman, endesamman. Lè m di endesans, m pa vle pale tankou nan sa yon moun te ka pran pou endesans, paske chak moun kapab pran endesans nan sans pa l. Endesans ki an sans jeneral la, se lè ke ou mete w toutouni. Ou toutouni, w ap mache selon jan w vle, donk ou fè sa w vle, donk ou mete rad ou vle, y ap li tout kò w. Sonje ke kò w se tanp Sentespri. Donk ou bezwen byen teni w de fason pwotokolè. Ok, donk, m pa pral aksantye m sou yon teni espesyal, pantalon, swadizan, tèl bagay pa bon, tèl bagay bon. Non, il suffit ke w trè desan nan sa w mete a. Moun p ap li kò w, moun pa wè tout kò w, moun pa wè anyen. Donk, se trè trè enpòtan lòske ou jwi jenès ou nan Kris avèk respè. E se yon sèl fason ke w p ap janm regrèt nan vi w tou. Paske anpil moun ki fristre lè yo gran, yo rayi tèt yo, se paske yo te pase yon move moman nan lajenès. Yo pa t jwi jenès yo nan Kris, yo te gaspiye kò yo nan deboch. Jounen jodi a, yo rayi gason, yo rayi tout bagay, yo di lavi pa vo anyen. Se pa paske lavi pa vo anyen, men se paske w te mal jwi jenès ou. E se pi bon moman ou kapab pi byen jwi jenès ou, se lè w jwi l nan Kris, avèk disiplin, avèk respè, e w p ap regrèt lè w granmoun, lè w nan etap tankou w ap jwi moman retrèt ou, w ap byen chita, w ap reflechi moman jenès ou, kòman w te byen pase l. Wi, m te byen akonpli misyon m lè m te gen fòs, m te fè tout travay ke papa m te vle m fè, mwen te chante, mwen te fè si, mwen te fè sa. Donk se apati de sa ke w pral santi w te byen jwi yon moman de la jenès. Se trè enpòtan pou plase jenès ou nan Kris e viv jenès ou nan Kris, konsa w p ap regrèt. Ou pa two jèn pou mouri. Non sèlman ou pa two jèn pou sèvi Bondye, pa bliye tou ou pa two jèn pou mouri non. Paske ou ka mouri a nenpòt ki laj. Ki valè jèn ki pase deja? Men jèn sa yo malerezman yo pa akonpli misyon yo. Men ou menm ki la k ap viv toujou. Ou wè jodi ou pa konn demen. M p ap repete yon powèm pou yo konn abitye repete oubyen yon sitasyon ke yo konn abitye repete, men m ap fè w konnen reyèlman ke ou wè jodi, ou pa konn demen, ou pa konn ki lè w ap mouri, ou pa konn ki lè mèt lavi ap deside pran w. E m ap pwofite tan sa pou m envite ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, ki poko antre nan wayòm Kris la, pou w vin fè sa le pli vit ke posib. Bezwen fè lapè avèk Kris, epi pou w antre nan nouvo pwojè ke Kris gen pou ou. Paske viv lavi nan Kris se yon nouvote de vi ke Kris te prepare pou ou menm jodi a, jodi a pou w kapab jwi jenès ou ankò tou pi byen. Donk, li trè enpòtan pou w fè lapè avèk Kris si w poko fè l, e ou menm ki fè l deja, ou bezwen rete la e chak jou reflechi sou sa w dwe fè pou reyisi vi w, yon sèl fason w kapab reyisi se nan Kris. M ap envite w pou yon pwochèn videyo, nou va di plis toujou sou kòman pou jwi jenès ou nan Kris. Se te zanmi w Bethany ki te pote konsèy sa pou ou menm. Mèsi, a la pwochèn.